Ti mesye ayisyen m yo, frè m yo sa k ap fèt? Jan m di nou lan ti mesye, m ap bay 2 pè tenis nan Nike sa. M vin avèk yon challenge, èske nou vle m bay kòmsi yon iPad Max ouswa nou vle m bay 2 Nike? N ap kòmante pou n di m kisa nou vle. Èske nou vle yon iPad Max? Èswa nou vle 2 pè Nike m ap bay la? Li depan de nou. Pou n fè sa, pou n genyen nan rafo a, kisa n ap fè ti mesye? N ap kòmante pou n di m kisa nou vle. Epitou chak nèg ki kòmante, nou pral nan TikTok mwen an, n ap jwenn link YouTube mwen an ladan l, nou pral subscribe li. Nou pral nan TikTok mwen an, n ap jwenn link Instagram mwen an, nou pral nan Instagram, nou follow m. Epi w ap tag 2 lòt moun, w ap di yo pou y al fè menm bagay la. Si n vle AirPod Pro Max la, n a fè m konnen. Si n vle tou, m ap bay 2 pè Nike nan sa a, chak moun ap gon chans pou jwenn youn, n a fè m konnen. Chak grenn nèg ti mesye, kòmante, fè m konn kisa nou vle. Ou konnen nou menm, nèg foulay, nou pa nèg foulay. Lè m di yon bagay, se li l ye, l ap fèt. Ou menm ki vle patisipe, jan m di nou an, w ap tag 2.